Depandaman de lè nou pral gade videyo sa. Depi nou wè vizaj la, nou konn sa l ye deja. Se Chou Pam ki antre lakay ou. Ki antre lakay ou avèk yon lòt bagay, yon lòt, bon, chak jou nou toujou gen yon lòt bagay, yon bagay diferan. E petèt ki ap bon pou zòrèy ou, yon lòt bèl moun, kòm toujou nou toujou gen bèl moun avè nou, bon, nou poko ap prezante l. Pèmèt mwen salye chak grenn moun ki fè yon travay espesyal pou chanèl la, ki pataje yon videyo, ki envite yon zanmi gad yon videyo nou, ki kite yon kòmantè, ki kite yon like, nou retire chapo pou nou di w mèsi. Se yon gran onè pou nou. E avan nou kontinye, bon, pèmèt nou prezante nou la belle princesse ou rèn, m pa konnen, oubyen deyès, jan nou vle l la, ki ansanm avè nou an. Bon, nou p ap di plis bagay de li, se k ap di kòman l rele, ki moun li ye. Bonswa Liziane. Bonswa, kòman ou ye, nou anfòm? E, kiyès ki Liziane? Liziane kisa? Liziane Jacques, Liziane Pierre, Liziane Jocelyn, ann ale. Liziana, m pa rele Liziane, m rele Liziana. Liziana. Liziana Cineus. Cineus. Ya. Liziana Cineus soti kibò an Ayiti? Bon, mwen soti dezyèm, twazyèm seksyon Gonayiv. Ok, moun Youri Latortue. Ya. Ok. Aprè sa Liziana, sa w, kòman w ye menm? Kòman? Mwen anfòm, gras a Dye. Ou anfòm? Non, kòman? Tout moun k ap gade w ka wè w anfòm. Tout moun k ap gade w ka wè w anfòm. Anfòm. Menm si moun nan avèg, li pa bezwen linèt pou l wè w anfòm. Anfòm, anfòm. Nou anfòm. Ya. Liziana, jodi a ou nan Cho pa m. E Cho pa m, bon, petèt anpil moun gade deja, Cho pa m k ap fè yon travay, k ap mache a gran pa nan sosyete a. Epi, se yon cho nan vil kote nou ye a, se yon cho plis regade. E m asire w, apre la, anpil moun pral gade w. Anpil moun ap ka gade kèk ti kòmantè pou yo di w renmen w tou. M pa konnen si w gen mèt yo ka vòlè w nan men mèt ou. Pou nou kòmanse avèk cho pa m Liziana. Liziana ap viv an koup ou Liziana ap viv pou kont li ou Liziana ap viv an yon relasyon a distans? Bon, m kwè sa, Liziana pou kont li. Ah, Liziana pou kont li? Ya. Oh, ba, e, ban m gad kamera m di sa m pral di a. Moun k ap gad videyo sa. Bèl prensès sa pou kont li. Mwen menm m pa ka fè anyen. Mwen menm m pa ka fè anyen. A di ou konn wè, lè w, kòmsi pou mwen la, se lè w gon bèl gato nan vitrin, w ap pase sèlman gade w gade w pa ka touche. Ebyen, met jènjan nou deyò, mete galantri nou deyò, paske Liziana pase rès ane a pou kont li ankò. Ok. Liziana, konbyen tan w gen pou kont ou? Bon, m kwè mwa sa fè mwen 2 zan. 2 zan pou kont ou, pou kont ou? Pou kont mwen. Pa gen menm yon ti zanmi ditou? Ditou. Ditou pa. E m pa konnen. M ap tann Bondye paske Bondye k ap bay. Ok. Liziana, lè w swaf dlo, kouman w santi w? Bon, la m pa ka bay manti, so, gaye yo, nou konn sa l ye deja. Non, non, swaf dlo, nan n ap pale bon dlo a, bon dlo, dlo konn bwè a. Lè w swaf dlo, kouman w santi w? Lè m swaf dlo, m santi kòmsi se yon bagay ki, m santi gòje m sèk. Sa di fòk ou jwenn dlo pou w alèz. Fòk mwen jwenn dlo a pou m alèz. E lè w grangou? Kouman w santi w? De menm. Tout afè nòmal. Fòk ou manje, fòk ou manje pou w alèz. Yeah. Nan espas 2 zan sa, nan dire 2 zan sa, kouman Liziane, paske nou konnen, ann sispann ipokrit, moun k ap gade videyo sa yo, ann sispann bay tèt nou manti, ann soti nan ipokrizi a. Sèks fè pati bezwen kò a. Jan w wè m sot pran egzanp avè l, m sot poze kesyon an, se la m te bezwen rive. Kisa l fè lè l swaf dlo? Kisa yon moun fè lè w grangou? Kisa yon moun fè, eksetera. Men sèks la tou, kò a konn bezwen l. Lespas 2 zan sa, sa w fè pou, lespas 2 zan sa, kisa w fè pou jere pati sèks la? Paske ou pa ka di m pandan lespas 2 zan sa, ou pa konn gen sansasyon, ou pa sou sa. Lè w sou sa, sa w fè? Di pou moun k ap gade yo. Bon! Nou konnen se fi m ye e ke tout fi k ap gade m yo, m kwè nou konn bagay la deja, nou konn sa l ye deja. Depi nou gen yon, depi nou konsa, nou gentan konn tout sa m vle di, nou konn kòman bagay la ye. Li poze m yon gwo kesyon la wi la. Ebyen, men kòman n ye. Lè m santi m yon fason, m fon fason tou, m jere tèt mwen. Nou konn sa l ye deja, medam yo. Ok, pa gen pwoblèm. Mesye yo konnen tou, mesye yo konnen tou. Mesye yo konnen tou. Mesye yo konnen sa l ye tou. Yo fon fason jere sa. M fon fason m jere sa, epi tout afè nòmal. Ok, Lyziana, kòman jounen w kòmanse? Byen, gras a Dye. Non, lè m di kòman jounen w kòmanse a, kisa w fè pandan, kisa w fè lè w fèk leve? Kisa w fè pa egzanp, lè w leve, kisa w fè? Pa egzanp, lè w leve èske se nan douch w ale? Lè w sot nan douch, kisa w fè? Ok, woutin jounen w oubyen m te ka di w sa w fè, kòman, e sa k fè m mande w kòman jounen w kòmanse, yon ti esplikasyon. Ah ok, lè mwen leve, jounen m pase trè byen ak Bondye, epi youn ankò, depi m leve mwen antre nan beny, m al benyen. Ou antre nan douch, w al benyen, paske. Epi aprè sa, m kapab fè yon kafe mwen bwè. Aprè sa, mwen manje, a midi m manje, aswè ankò lè l pral fè, lè l pral fè, fè lè pou fè lè pou m soupe, jis m ka bwè yon labouyi oubyen m manje yon bannann peze. Kisa Liziane plis konsome nan vi l? A di ki tip de manje ou plis manje nan vi w? Manje m manje nan vi m, m pa tèlman renmen diri an, men jis bannann, bannann a ze. Oh, nou gen anpil moun ki wè sa, gen anpil moun. Mwen manje bannann a ze anpil, oubyen tou bannann a sòs vyann, oubyen pwason. Se sa yo m plis renmen. Liziane. Na. Liziana, padon, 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 padon. Eskize moun y ap gade yo. Liziana, gwosè ak longè, sa k pi enpòtan pou ou? Gwosè ak longè. Ou konn de kisa m ap pale. E timoun k ap gade yo tou pa timoun yo konprann. Sa k pi enpòtan pou ou? Gwosè ak longè. Sa k pi enpòtan pou ou? Sa k pi enpòtan. Ebyen mwen menm pou mwen menm sa k pi enpòtan pou mwen an, mwen pa renmen twò longè, mwen pa renmen twò gwosè, mwen renmen nòmal. Nòmal. Mwen renmen nòmal. Yo, nou tande sa l di a? Non, yo pa tande, timoun yo ye, yo pa tande. M pa renmen ni longè, ni gwosè, paske gon gwosè ki twò Ki twò gwo. Ki twò gwo. Gon longè ki twò long. E gon longè ki twò long. Ou pa renmen ni twò long yo, ni twò gwo yo. Men ou pa renmen ni, Antre de. Ou pa renmen ni twò piti yo tou. M pa renmen twò piti, ok. M pa renmen twò piti, sof ke m bezwen nan mezi. Nan mezi ki bon pou ou. Ya. Ok, m pa gen pwoblèm. Liziana gen timoun? Ya. Ka voye sa, ka salye timoun yo la. M panse si yo pa gad video a jodi a, yo gen pou gade l, yo ka menm salye yo. Bon, kòm Ayiti an se pa yon kote ki gen nèt fasil. Bon, pa janm konnen. M pa janm konnen, e m gen 3 pitit. M salye yo trè fò gras a Dye paske Bondye fè m kado 3 bèl pitit, 3 bèl pitit. Bon, si yo pran kont manman yo, bon, m panse se yon petit bèl timoun. Tèt chaje cheri, salitasyon pou nou. Si yo pran kont manman yo. Ok, Liziana. Ann di jodi a Liziana ta gen posiblite pou l chanje yon pati nan kò l, kiyès li t ap ye? Si w ta jwenn posiblite pou chanje yon pati nan kò w. Kisa l t ap ye? Kiyès pati nan kò w t ap chanje si w ta jwenn posiblite pou chanje? Bon, tout pati nan kò m enpòtan pou mwen. Bon, m pa fin wè kisa m t ap chanje nan pati nan kò m. Èske pa gen yon, kiyès pati nan kò w pi renmen? M renmen tout pati nan kò m. Pa gen youn ou pi renmen? Tout nèt. Pa gen youn ou toujou asire l pwòp, oubyen m pa konnen. Ki kesyon l ap poze m la mezanmi? Non, non, pa egzanp. Ki kesyon l ap poze m la? M toujou asire m dan m pwòp, pou egzanp. M toujou asire, menm si m pa benyen, men dan fò m asire fò l pwòp. E pa dan sèlman ou vle pale, sa vle di ou di sa, men mwen menm m gentan konprann ou. Ou konprann m. Ok, ki pati ou plis renmen nan kò w? Bon, m gen dwa pa benyen, m gen dwa di a, m leve la m pap benyen, men gen de bagay fòk ou fè. Ok. Konprann? Gen de bagay fòk ou fè. Ok, pa gen pwoblèm. Gen de bagay. Ok. Non pa gen pwoblèm Liziana. Men kote ou te vle rive a mwen menm se pa la m te vle rive, sof ke m panse gen moun ki plis renmen, gen moun ki di pa egzanp, a m gen yon ti zòtèy la m pa twò renmen, si m te kapab m t ap chanje, m t ap fè l pi men nan sans pa m, se nan sans sa m te vle pale, men nou pa nan bagay sa yo. Ok. Liziane. Liziana. Èske sa konn rive w deja pou w di mesye oubyen Ti Joel, ann di Ti Joel. Ti Joel fin jwenn sa l bezwen an l ale. Sa rive w deja w konn di sa? Non, sa pa ko rive m non. Men w konn tande moun di sa? M konn tande sa souvan. Men, èske dèfwa nou menm medam yo, nou pa rann kont ti jwè li, sa k fè l ale, se sa l bezwen l pa jwenn. Trè souvan e pa sa l bezwen l jwenn ki fè l ale, se sa l bezwen l pa jwenn l ale. Sa pa konn imaj prive pou n poze kesyon sa? Èske e pa sa l bezwen l pa jwenn ki fè l ale? Bon, le pli souvan sa konn rive nan mesye yo tou, pafwa yo konn bezwen, yo konn bezwen konvenk moun nan tou pafwa. Kèlkeswa yo te jwenn sa yo bezwen an, jis yo pa rete. Sa pa vle di e sa yo pa jwenn nan ki koz y ale. Se pa sa. Men nou gen fwa, gen tou, se paske sa ap chache yo pa jwenn. Paske nan lavi chak gason ap chache yon fi. E chak fi ap chache yon gason. Lè m di w gason an, sa vle di, men fòmil gason moun nan bezwen, men ki fòmil fi l bezwen. Sa ka rive li rive la jwenn Liziana se yon bèl fanm, li kanpe, Liziana lè l ap mache se waw. Men, lè l fin ak Liziana, sa l te atann de Liziana se pa li l jwenn. Li di, a non, m twonpe de Liziana. Epi li ale. E defwa tou Liziana gen dwa wè mwen menm la m byen kanpe, m byen chèlbè, epi l al fè eksperyans avè m. Lè l rive sa l te atann de mwen an, se pa sa Liziana jwenn. Li di a m pap ka rete paske e pa sa m te bezwen, e pa sa m te atann de Jimmy. Ou konprann? Men èske nou menm medam yo tou defwa nou pa konn poze tèt? E pa tout fwa gason se sa l bezwen an jwenn l ale, èske defwa se pa yon bagay li pa jwenn ki koz l ale, sa pa konn rive nou pou nou imajine ak sa? Bon, vrèman, e Pafwa lò ou gen dwa di mesye an li menm li vin sou wout ou ke l ale dèske li pa jwenn sa l bezwen an, non sèlman se pa kò ou sèlman l bezwen, li bezwen yon sèten de respè nan men w tou, konprann, li bezwen yon sèten de respè, ou menm ki fi ou gentan konnen e lè w gen yon moun, se gason e menm jan e kòmsi m te kapab di yon timoun li ye, depi w byen ap chouchoute l, Ou byen ap amoni l byen, wap ou konn kijan jis pou wap pale avèl, bal ti afeksyon, e la, la ou gentan konnen, lap rete. Si gason an son moun tou ki byen rezone, lap rete. Men tou, si wap viv avèk gason an kòmsi an bèt, paske gen fi k avèk yon nèg, li pa konnen tout bezwen mari l, pou l fè pou yon mari, ke si mari an pral benyen oubyen l sòti, li pa konnen mari a gen pou l antre jis pou l pou l vin benyen, antre l antre pou l vin benyen, oubyen tou si mari a kouche l pa ko leve, m kwè ke lè avan mari a leve, m kwè gen bagay pou fòk ou gentan prepare yo pou li. Ou pa konprann? Men si l pa jwenn sa yo, yon gason k pa t abitye ansanm avèk sa tou, sa pa ba l pwoblèm. Men si l abitye a sa yo, li pa jwenn yo, sa koz tou l ka pa rete. Sa ap deranje l. Sa ap deranje l. E menm tou pou gason an tou. Ok, ann ale, èske jan Liziane ap pale la, se konsa Liziane ap jere yon fwaye lè l ap viv an koup? Bon, mwen menm kote m ap di w sa, mwen jere fwaye deja, bagay sa yo, m fè yo deja. Wi, èske se, wi, se, ade tout sa w ap di la, son, si yon moun ta gad videyo, si yon moun ta gad videyo sa, se yon pirman verite de Liziana. Verite, verite. Verite pwen kòm, pa gen pwoblèm. Verite. Liziana, n ap pral pase yon dezyèm pati nan show a ki rele. Pousan verite. Liziana, kòman premye esperyans ou te ye, kòman ou te santi sa premye esperyans ou lè w t ap fè mastibasyon? So. Premye eksperyans ou nan mastibasyon, kòman sa te ye pou ou? Hey, premye eksperyans mwen. E an palan de, lè w pale de premye eksperyans, lè m fèk ap. Premye fwa w fè mastibasyon nan vi w. Ya. Kòman w te santi l e sa k te fè w al fè l? Mezanmi la. Li rive sou mwen wi moun yo ede m avè l, ede m. Non, w ap sèlman reponn kòman w te santi w, sa k te fè w fè l lè a, premye fwa. Vrèman, vrèman, m te premye, premye fwa, bon, ou konnen, s on timoun mwen te ye, jis m pa t konn nan bagay sa yo menm nan, men lè m fèk antre ladann nan, kòmsi, granmoun lontan yo konn di w zonbi goute sèl. Sèl li pa mande rete. Li pa mande rete, mezanmi, nou konn sa l ye deja, e nou. Ok, ann ale. Mwen m vle w esplike moun yo, premye fwa w fè mastibasyon, Kisa k t ap pase nan espri w lè a? E lè w pandan w ap fè l la, kòman w viv esperyans sa kòm pou la premyè fwa? Ay, kòman m viv li? Jan m te viv li, bon, m kòmsi m te wè lanmò pa t egziste pou mwen menm ankò. Lanmò pa t egziste, kòmsi m wè se. Se youn nan pi bon bagay ou t ap fè nan moman an. Pi bon bagay m t ap fè nan moman an, epi tou, kòmsi m wè m te vle gen yon fyèv ki, yon fyèv frison. Yon fyèv frison, men se lè m fini m wè fyèv la t ale, bon m pa Ou wè pa t gen lafyèv vre? M wè pa t gen fyèv vre. Dakò? Tèt chaje. Ok. Mastibasyon avèk sèks, kilè ou jwenn plis sansasyon lakay ou? Bon m pa konnen pou tout moun, mwen menm nan moman pa m nan lè m vle fè l e lè moun nan tou m rankontre l gen vi, m kwè ke nan moman pa m nan mwen toujou santi li m nòmal. Ki diferans ou fè nan 2 sa yo? Mastibasyon ou pou kont ou, ou nan kabann ou m pa konnen avèk ou gen yon nèg avè w k ap. Li pa menm, sa vle di ou deja konnen li p ap menm. Non, sa w ke di moun yo, paske gen moun ki anvi konnen. Ou konnen li p ap menm, sa vle di gen fi tou ki konn di konsa, ah sa pi bon ke lè w avèk yon nèg. Men pou mwen menm se pa sa l ye. Se pa sa l ye. Yon nèg avèk tèt ou, pou kont ou, li pa menm. Se de bagay diferan. De bagay diferan. Sa vle di nèg la, lè w ak nèg la, e le pli enpòtan. Gen bagay ki plis. Ki gen plis sansasyon. Ya, paske ou menm lè w pou kont ou, distans pou w ta kenbe yon telefòn oubyen pou w bagay, pa p gen anyen prèske. Ok. Konprann, lè w avèk yon nèg prèske ou, jan w vin ye, bon li pa menm, li pa menm. Ok, li pa menm. Dezyèm kesyon nan 100 pou 100 verite. Èske sa rive Liziana deja li soti ak yon nèg ki pa mennaj li? Non, sa pa ko rive. Tout nèg ou soti se mennaj ou? Non sèlman epi m pa pase anpil tou. Non, m pa mande w kantite ou pase non. M pa rive la. E m espere pa poze w kesyon sa. Ah, ok. Sa pa ko rive. Sa poko rive. Non. Èske sa rive Liziana deja li renmen yon nèg ki pa pou li? Wi. Sa fèt. Sa vle di pafwa lè m konn rete, m konn wè yon nèg ki vrèman abiye chè, byen chèlbè, byen kanpe, chèlbè, epi byen santi bon tou, m renmen sa. Ou renmen gason santi bon? M renmen gason santi bon e m renmen gason k abiye bèl, epi tou ki byen kanpe. Pafwa m konn di, waw, gad on nèg. Pouki l pa t pou mwen? Pouki l pa t pou mwen, byen malere pa pou ou. Ya, m konn di sa. Ok. Èske sa rive Liziana deja li apwoche yon nèg li di nèg la ou konnen m renmen w? Wi, m fè sa. M fè sa. M fè sa deja. Oh, felisitasyon. Bon, felisitasyon. M fè sa deja, men pandan se tan m di w m fè sa, men moun nan li vin pou mwen aprè. Non, bon. Mwen menm, bon, kòm kounya la, si yon moun ta di m sa, m pa prèske pa ka fè anyen pou li, paske m se yon nèg ki gon fwaye, ki gon fanmi. Men alepòk, m te pou kont mwen, si yon fi ta di m sa, m ap tou arache yon bag m marye avè l. Wi, m di sa, m di sa deja. Paske yo di, e, moun k ap gad videyo sa, sa m pral di a e pou nou. Yon fi ou renmen, avèk yon fi k renmen w, m konseye w rete ak fi k renmen w nan olye fi w renmen an. Paske fi ou wè k renmen w nan, l ap fè tout sa k depan de li pou l gen w pou l gen w e pou l rann ou alèz. Yeah. E fi w renmen an, sa ka rive l pa renmen w, l renmen yon lòt nèg. Ou konprann? Men se li k renmen w. Men lè se li k renmen w, l renmen w pou tout bon. Bon, ok. Sa vle di, mesye, si n ta jwenn chans sa nan lavi nou, jwenn yon fi k apwoche nou, l di nou li renmen nou, ba sa anpil enpòtans. Sa e konsèy pa m ba nou. Ok, Liziana. E èske sa rive Liziana deja l fè manje, manje a pa bon? Yeah, sa fèt. Sa fèt toutan. E sa, ou gon moun k ap vin manje lakay ou? Epi tou mwen m gen dwa pa paske si manje a t ap gate tou, lè m fè plis atansyon pou m fè pi byen e lè sa l gen dwa gate. Non, èske sa rive w deja? Pandan ou gon moun k ap vin manje lakay ou, moun espesyal, epi lè sa manje a gate nan men w? Èske sa rive m deja? Non, sa pa ko rive m. Sa poko rive w. Men bon, an jeneral manje konn gate nan men w dèfwa. Yeah. Ok, men se pa lè w ke w gon moun espesyal k ap vin lakay w ap prepare w manje, Non. epi l gate nan men w. Non. Ok, e si sa ta rive sa w ta fè? Bon, m pa t ap ka fè anyen non, m t ap sof. Men moun ap vin manje lakay ou, manje gate. Oh, manje gate, manje gate. E moun ap vini. Oh, moun ap vini. La m ap mande l eskiz li menm si l pran l yon lòt fason. Sitou si moun ap pran l premye fwa nan men w. Ah, m pa kwè Bondye t ap kite l gate menm jou a. Pou moun ap pran l premye fwa nan men w epi pou manje a gate. M pa kwè sa t ap rive. E m panse se dènyè kesyon an pou n fini avèk show a. E poukisa Liziane fèt 2 zan sanl pa gen yon moun bò kotel? Waw paske tou ayayay kesyon an rèd wi la. Poukisa Liziane fèt 2 zan? Mwen menm, si m te selibatè, m garanti w, soti w t ap soti la, w t ap soti nan anba bra m. Men byen malere, m pa selibatè, mwen se yon moun ki angaje. Ok. Bon, mwen menm ki chwazi rete konsa paske m wè pa gen anyen prèske nan relasyon an prèske. Paske gen moun ki vin wè pou y ale, jis lè men se lè w ret poze se Bondye ki chache yon moun ki chache yon moun pou ou, m kwè sa li ba ou l nèt. Ok, mèsi Lisiane pou paske w ta asèpte envitasyon mwen pou w vini an che an nò, se yon reyèl plezi pou mwen e se yon reyèl plezi tou pou moun ki ap gade show pa m jodi an ou kenpòt lè a. E mwen remèsye ou menm ki te chita dèyè videyo sa, dèyè telefòn ou, devan laptop ou, pou te gad videyo sa rive la. Mwen retire chapo m devan w pou m di w yon gran mèsi. E mwen di w mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa, ki pral envite yon zanmi gade videyo sa, epi ki pral kite yon kòmantè, ki pral kite yon like, mwen di w yon gran mèsi. Lisiane, ki dènye mo w ap di moun ki pral gade videyo sa? Bon, sa m pot pou moun yo, yo, sa nou konn sa l ye deja, e se te yon reyèl plezi pou m te avèk nou aprèmidi a la. M swete nou, si nou bezwen pi bèl bagay toujou, m swete nou abòne, epi kite yon like, epi retounen nou retounen, n ap tounen avèk yon bagay ki pi bon toujou. Dakò? Enben, I love you. Pa gen lòt ankò non, m ap di ke sa.